Delegasyon Digicel kontan anpil jodi a pou li nan lokalite Kòniyon, nan kad inogirasyon sistèm dlo ke òganizasyon UJPAG reyalize nan tèt kole ansanm avèk CRS, DINEPA ak Meri Kòniyon. Pwojè sa rive reyalize nan kad dezyèm edisyon kanpay Konbit pou Chanjman Fondasyon Digicel la, kote òganizasyon UJPAG te resevwa yon finansman 800 000 goud paske li te youn nan ganyan pou depatman Lwès la. Bwat sa a se youn nan bwat ke nou arive kapte, men sa a se li k pèmèt ke dlo a, moun yo jwenn li 24 sou 24 paske li menm li se yon sous. Nou drene dlo a, li al tonbe nan bwat sedimantasyon anba a w ap gade la a, ki pèmèt ke nou distribiye dlo a anba pasan pa lè basen. Gen 3 basen w ap gade anba. Gon premye basen ke Digicel apèn sot konstwi nan kad reyabilitasyon tout sous la. Li lage l nan yon dezyèm basen ki trete l, nan twazyèm basen l ale ke aprè sa li rive nan kyòs la pou moun yo ale nan kyòs la pou yo pran dlo a san difikilte. Nou te konn pran avèk bòl. Si w pa gen limyè, ou ka menm tonbe nan wout la, paske wout la pa bon. M konn kwoke nan mòn nan. E moun ki konn dekwoke m avèk flach. Lè m ret la, m lite, m lite, m wè m pral kraze, m kanpe, m ap tann moun ki gen limyè dèyè pou yo ka ban m ti kout flach pou m ka rive anba isit la. Pandan m kouri a, m ka ret san dlo a tou, si m pa t gen lakay la. Kounye a m kontan, m wè m vin la, m pran dlo, trè alèz. Mèsi Fondasyon Digicel, mwen kontan, m tounen kontan ankò.